Rete. Wouyy Bondye, pwoblèm sa m gen ansanm avèk tifi sa wi. Mwen di l konsa netwaye kizin nan gade eta l kite l. Dada! Dada! Tètin manmi. Vini m pale w. Mwen mwen manmi. Avanse pi pre. Mwen mwen. Dada, ki eta m wè kizin nan ye la? Manmi, yon devwa m ap fè wi. Ki fout mennen m avèk tenten devwa w la? Se bezwen w bezwen touye m? Oubyen w renmen lè m ap rele nan tèt ou, ou vle pou tout moun nan zòn nan konnen ke m toujou nan pale anpil ansanm avèk ou? Ki tenten devwa w ap pale m? Sa m bay devwa w la regle pou mwen? Se sa yo mwen di w konsa pou netwaye, ou pa netwaye l. Ou fin manje, vant ou plen, ou gen kouraj kounye a w al fè devwa. Ou kite kizin nan konsa. Fò m fè devwa pou m ka pote demen si Dye vle wi. Ki mele m avèk devwa, se kizin nan mwen di w konsa pou netwaye, kite tenten devwa w la, netwaye kizin nan. Koko Dada talè, ou pa renmen m? Ou vle al viv avèk bèlmè w oubyen ou vle al nan òfelina? Paske m wè chak jou w ap fè fè kòlè, se touye w bezwen touye m? Ou te jwenn erè nan lavi m epi lè fini chak jou w ap ban m pwoblèm ankò. Fout netwaye kizin nan ban mwen tande. Gade, li fè men w sal avèk yon pakèt grès. Gade yon tenten. Bon m fout di w konsa pou netwaye kizin nan w stil rete la w ap gade m toujou. Lage l nan men m non epi l ap gade m. Pou ou pa ka di m bon pase? Sa w gen w ap pouse m konsa? Sa w gen w ap pouse m? Epi w ap pouse m ou pa ka di eskize w rete la w ap pouse m nan. Bon m pa pouse w la m kanpe m pouse w. Pa ban m repons e repons pou pa ban mwen ti grimas. Fè sa! Pran nan men m. Ti bagay, tifi a pran yon pakèt bagay, yon manje moun fin manje, l ap annik pran sa yo men pou l pran sa yo pou l lave yo, pou l met bagay yo la, li kite yo la, e pran yonn ou te bezwen pran rès yo, gad gade ton fou men, men voye je w, men, ou pa wè eta l, ou pa wè l? Fon fason pou lave l byen, e pa kite kras ladan. E si w santi twal la pa ka retire kras yo, pase lang ou ladan, ti grimas, ras papa w, ou fout lèd menm jan ak papa w. Baby, sa ki pase menm? Paske m wè w vin la, ou tris, ou pa pale ansanm avè m. M pa gen anyen non baby, m pa gen anyen cheri. Pa fè sa cheri, m santi w ap kache m yon bagay. Ok, paske se pa konsa w konn abitye ye. Ah ou konnen baby, yon bagay m gen k ap domine m wi bby. Ah, ou gen bagay k ap domine w epi w di w pa gen anyen? Eh bby. Baby, ban m di bagay. Grav non baby. Ban m di bagay cheri. Se pa mennaj ou m ye cheri. Wi baby. M se mennaj ou e m se fiti mari w. Si gon bagay k ap domine w, m panse premye moun pataje l ansanm avè l, se mwen menm bebe. Wi bebe, m konnen, m konnen wi bebe. Ebyen ok cheri, pale a mari w, kisa k pase menm? Ou konn zanmi m nan baby? Zanmi m nan. Kiyès nan zanmi w yo cheri? Emma. Ah ok, grimèl la? Sa l gen menm cheri? Ou konnen l gen 5 an depi l marye avèk mari l, pa vre? Wi cheri, ou toujou ap di m bagay sa. Ebyen jiskaprezan l poko ka fè timoun non baby. Men sa k pase menm ki fè l poko ka fè timoun? Donk m panse depi 2 moun marye, se ke yo te gentan prè pou yon seri de bagay. Men poukisa li pa deside fè timoun toujou? Se pa li pa deside bby, se pa li menm ki pa deside, se fè li pa ka fè. Oh, men sa k pase menm cheri? Li pa al lopital? Li pa konnen kisa ki fè sa? Wi cheri, malgre tout lopital l ale, doktè di l pa ka fè anyen pou li. Oh, doktè di pa ka fè anyen pou li? Wi baby, doktè di tout kote l ale, li swiv tout lopital, yo di yo pa ka fè anyen pou li. Men cheri, e mari a? Li pa fè mari a swiv doktè tou? Paske le pli souvan pwoblèm yo konn pa nan medam yo. Li ka se nan mari a pwoblèm nan ye. Daprè sa m tande, se nan dam nan pwoblèm nan ye, se nan Emma pwoblèm nan ye, tout kote l ale, sa vrèman domine l baby. Ou konn sa k tiye m nan baby? Gen moun ki gen timoun nan, yo pa ba l enpòtans. Epi gade Emma, li mache nan tout lopital li konnen. Epi l pa ka gen yon timoun, li pa ka fè timoun. Ouff! Bebe, pafwa lavi a se konsa cheri. Pafwa lavi a enjis. E sa fè gon pwovèb kreyòl ki di, kote k gen kou, pa gen chèn. Wi. Eben, e bon, daprè sa ou di m de zanmi w lan, but sa vrèman, vrèman, vrèman touchan. Men, ou pa sipoze ap bay tèt ou pwoblèm konsa cheri, ok? Ou konnen Fime, doulè yon fi se pou tout fi, se pwoblèm sa m gen an. Sa domine m vre wi, paske doulè yon fanm e pou yon fanm. Wi cheri, m konprann sa ka domine w, men ou pa sipoze nan eta mwen ye la cheri. M gen enpresyon menm manje ou pa manje non. Ou konnen Ben, sa vrèman domine m wi. Sa domine m paske zanmi m ye, li tankou yon sè pou mwen. Pafwa lavi a enjis cheri. Men bebe, sa pou fè, toujou bay zanmi w lan konsèy, ok, di l toujou swiv doktè toujou. Menm lè li wè li poko jwenn rezilta, men Bondye ap ede l kanmenm. Epi tou, di l pou l toujou bwè remèd natirèl tou. Wi, Ben, m di l sa. M toujou ankouraje l pou l pa dekouraje. Paske li ka pa gen jodi a, men demen l ap gen kanmenm. Ya, paske jan m wè l la, bebe, m pa kwè ou ankouraje l non, paske bon, mwen menm ou menm ou dekouraje. Hein? Ou menm ki pa nan sitiyasyon an ou dekouraje. Ou konnen baby, m pa demontre l sa, men m ankouraje l kanmenm. M pa demontre l sa. M pa demontre l sa pou l pa twò bay tèt li pwoblèm. Parèy sa yo. M pa demontre l. Ebyen, ok, ebyen. Ou konnen ke m pa renmen wè lè ke w konsa cheri. M pa renmen wè lè w tris, ok. Depi w bò kote m cheri, ou mèt te gen 100 000 pwoblèm, se bliye yo, trè kontan. Ok. Ok bebe, m ap eseye fè mye. Ok bebe. Ebyen, ann antre non, m pral prepare yon ti manje pou ou. Ebyen dakò bebe. E bebe, e aswè a m ka pa la bebe. M ka pa la paske e m gen yon moun pa m ke m pral fè yon wout ansanm avè l. M ka pa antre aswè a. Men ki kote bebe? Ki kote ou prale? Non bebe, e yon matant mwen cheri, yon matant mwen. Ah ebyen ok pa gen pwoblèm, fò fè pridan nan lari a, lari a pa jwe, fò fè anpil pridans. Ya ya ya, m ap fè pridan. Dakò bebe, m kontan sa. Ebyen ann rantre non. Dakò. Ay. Ouf. Dada, Dada vini m pale w. Kounye a la w te ye Dada ou kite m, ou te kite m ba w de kout rèl? M pa t tande non. Hum. Gade Dada. M ap soti. M p ap vini jodi a, m ap vini demen maten. Dada, kouche. Ou tande sa m di w la? Kouche. E m konnen w, ni piga w di papa w konsa ke m soti m kite w dòmi nan kay la pou kò w. M konnen w se yon moun ki ka soti pou al rele papa w, pou al di papa w yon pakèt bagay. Sèlman pa fè dezòd. Gade, netwaye douch la, netwaye chanm mwen an, epi lave veso k nan kizin nan. Dada! Pa fè bouch mwen long. Ou tande sa m di w la? Kèt mesye. Jimmy sa son nèg m pa ka konprann non. Dat misye fè m tann li la pa janm vini menn. On nèg misye pa janm prese mesye. A on nèg mesye. Oh mesye Ricardo, kòman w ye la? Oh, kòman w ye la Marie? Mwen anfòm wi, e ou menm? M trè byen, m trè byen wi. Ah, w ap fè bèl moun wi, anan Jimmy sa. Ki kote sa? Pa janm al lakay la menm hein. Ah, m toujou al lakay ou a wi, men ou pa la. M toujou al lakay ou a, m toujou al kay madanm mwen. Ou konnen vrèman vre m pa gen tan paske chak jou m jan al travay e jodi a ki jou lib mwen. So, ou konnen fòk nou brase paske nou pa ka pa travay. Ok, mwen m pa janm wè w vre. Wi, paske ou konnen travay m te ladan nan m te gen plis tan. Men kounye a ke transfere mwen lòt kote, bagay sa, travay sa ban m tan menm chak jou, chak jou. Se sa fè kòmsi m vin pa gen tan. Mwen tèt chaje, ou konnen fò travay pou ka bay kòb nan kay la. Wi, paske fò bil yo peye nenpòt jan sa ye, nou oblije. E pou ou, bò kote pa w, kòman sa ye? Ou konnen anfòm wi. Manmi, w ap kite m nan kay la poukò m? Kijan m ap fè dòmi nan kay la poukò m? Pito al avè m wi. M pa konprann, kòman pito m al ansanm avèk ou a? E mwen menm ki pral dòmi pou ou? Dòmi a e pa nan je w l ap vini? Oh oh, sa w gen w pa ka dòmi la, gwo timoun tankou w. Dada pa pa pa, gade, pa anmède sante m tande. Ou pa janm vle pou m alèz. Depi w wè m alèz sa ba w pwoblèm. Pou gwo timoun tankou w pou m soti pou w pa ka dòmi nan yon kay pou kont ou sa w ap genyen? Hein? Epi lè fini tou poko, lè w ap dòmi, èske se mwen menm ki pral fèmen je w pou oubyen mwen menm ki pral fè, ki pral dodine w? Sa w gen w pa ka dòmi pou kont ou a? Toujou al lakay ou a bay madanm ou konsèy, remoute moral li. Bon, ebyen m ap di w mèsi pou sa paske konnen m pa chita e pou jan madanm nan ye la, fòk li jwenn yon moun ki pou toujou remonte moral li, malerezman m pa gen tan. So, M ap di w mèsi pou sa, ok? Wi, ou Li di m sa tou, li di toujou pase wè l, li di m sa tou. Se mwen menm ki pa janm ka wè lè l lakay la paske mwen m pa chita mwen menm. Wi, ou konnen bagay yo. Bondye, w ap jwenn rezilta kanmenm paske Bondye pa ban m pè san soufrans, w ap jwenn rezilta kanmenm. Bon, antouka, kòm Bondye konn fè mirak, m ta swete fè yon mirak paske jan bagay yo ye la, m pa ba w manti, Se move vi nèt, move vi nèt. Imajine w gen moun ki gen nenpòt 5, 6, gen moun ki gen 10 menm, men nou bezwen yon sèl la. Alè si n te ka gen yon sèl la, se t ap pi bèl bagay pou nou. Wi, li t ap bon anpil. Sa nou fè, anyen pa janm ka mache. Bon, n ap rete nan lapriyè, epi Bondye ka fè mirak pou nou. Bondye ap fè mirak kanmenm. M ap ede nou priye tou malgre m pa yon moun kòmsi konn al legliz, men m panse kanmenm Bondye ka tande priyè m. M ap ede w priye paske madanm ou tankou yon sè pou mwen, sa vrèman fè m mal. Pou dat nou marye pou nou pa ka fè timoun. Sa vrèman fè m mal. E kanmenm n ap jwenn rezilta n ap chèche a. O non de Jezi. Wi, n ap swiv. M pral kay mennaj mwen kounye a w ap vin di, eh, m pa ka dòmi pou kont mwen. Epi pran bagay pou manje. Epi w wè ji m yo, pa pran ji, pa pran malta. Lè m di w pran bagay pou manje, si w bezwen ji, fè dlo sik. Kite afè m demen maten lè m vini pou m manje. Efase w la. Sa pa kite m bay papa m pike. Bon m di w, m pale w, avanse. E ou menm ki pou di m sa pou m fè? Èske se ou k pou di m sa pou m fè? M pa konprann ou Dada. E pou w ap bat mwen men pran kòlèt mwen non. Èske se ou k pou di m sa pou m fè? Ou toujou ap toumante moun, e fès w devan m nan. Poko ale, kanpe la tann mwen lè m soti pou fèmen pòt la. Ti bagay. Ou pa t wè pou te kenbe l? Espre l fè wi. E pou l ka fè vwazin yo pale pou yo di m ap plede frape pòt la. Ou renmen sa. Aprè sa, di m non, kilè w ap fè youn la? Ou konnen, n ap tann toujou, nou pa prese. N ap tann. Wi, antouka. Bon, m vrèman kontan wè w paske sa fè kèk jou nou pa wè. E jan ke ou di m nan, kòm ou di ou toujou pase wè madanm mwen, toujou pase wè l pou ka remonte moral li mwen paske konnen mwen menm se leve bonè a trè ta. E toujou pase wè l pou mwen paske ou konnen fanmi nou pa pre, pa gen moun ki la pou remonte moral li lè m pa la. Pa enkyete w, m ap toujou pase wè l, m ap toujou ba l de konsèy, dekwa pou l pa dekouraje paske pa gen anyen Bondye pa ka fè. Ebyen ok mesye Ricardo, ou konnen m p ap rete non. Ebyen ok, m vrèman kontan wè w tou wi madam Vayou. Dakò mesye Ricardo. Dakò yon lòt fwa? Dakò. Dakò, dakò. Ay, bon. Jèn sa li menm, bon. M ap lage pye m pase m pa wè misye. Dada, kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? M anfòm wi. E kot manman w? Kote l vin la wi? M gon bagay m bezwen pale avè l. Manman m pa la non, li di l pa p antre jodi a. Oh. Fabiola pa la. Men lè sa Dada li pa p antre jodi a, e sa vle di w al dòmi nan kay la pou kont ou? Mwen al dòmi nan kay la pou kont mwen. Oh! Mezanmi! Bon timoun ou ye Dada w al dòmi nan kay pou kont ou, e si yon bagay rive w? Mwen pa konnen non, m te di l sa pou l al avè m, li pa t vle. Non Fabiola, sa mesye, de jou an jou l ap pi mal. Ebyen ok, w pa bezwen enkyete ok. Al pran rad ou epi m pral avè w lakay la. M pap kite w dòmi la pou kont ou. Ou pral avè m? Wi, paske m pa ka kite w dòmi la pou kont ou, yon timoun ou ye. Wi, ok. Ale. Mezanmi, si yon bagay rive timoun nan, pou l dòmi nan gwosè kay sa pou kont li. Oh, Fabiola pa panse menm non. Ebyen ok, ann ale cheri, ann ale. Wi, m anfòm wi manmi. E ou menm? Ah, Ricardo anfòm tou. Non, l poko rantre non, l al travay. Men l pa lwen pou l vini. Non, m prèske pa sòti, ou konnen akoz Ricardo pa la, m pa vle ap plede mache pou kont mwen. Mwen menm tou manmi, ou manke m tou. Bon, ou konnen deja manmi, se toujou menm jan. M toujou al lopital. Wi, m fè sa, m toujou al legliz. Paske ou konnen m kwè nan Bondye anpil. Wi. M ap fè sa, manmi. Wi, m ap toujou al legliz la. Paske m konnen pa gen sa Bondye pa ka fè. Dakò, manmi. Wi. Mwen menm tou, m kontan tande w anpil. Mwen menm tou, m renmen w, manmi. Ebyen, n ap pale aprè. Ok, manmi. Mwen menm tou. Bye. Bòn jounen. E avèk manmi w t ap pale la? Wi, bebe. Kòman li ye menm? L anfòm wi, l voye salye w. Ok, ok. Aprè sa, kòman jounen an te ye pou ou? Anfòm wi, men e pou ou? Te trè byen cheri, te trè byen. Ah, m pote yon bagay pou ou wi. E vre? Sa l ye la? Fèmen zye w epi lè w ouvè w ap wè sa l ye. Fèmen l kounye a? Yeah, yeah, fèmen l. Ok. Ou si ke w fèmen l? M fèmen l. Ok. Ou ka ouvè l kounye a. M mèt ouvè l? Ah! Se pou ou. Oh baby! Yeah, so. Mèsi. M t ap pase deyò a, epi zye m tonbe sou li, m di, m pa ka ale si m pa pote sa pou bebe a. Paske li vrèman sanble avèk ou. Mèsi anpil, baby. Dayè ou konnen deja, koulè sa e koulè prefere m. Aprè sa, baby, kòman jounen an te ye pou ou? Paske a chak fwa m al travay, m toujou ap panse avèk ou menm ki nan kay la pou kont ou. Tout bagay anfòm. Sèl ou menm ki te manke m. Wi, ok cheri m la kounya. E ou konnen demen si ve jou lib mwen, sa vle di demen si m ap fè jounen ansanm avèk ou. E vre? Ah, m te bliye. Yeah, wi, demen si n ap fè yon ti sòti. N al enjoy, ok? Vre? Ki kote n prale? Cheri, ou konnen mwen, mwen renmen fè sipriz. So, lè ou rive, w ap wè ki kote. Yon lòt sipriz ankò apa de flè a? Egzakteman. Ay, fò m fè kè madanm mwen kontan. Mèsi. Yeah. Epi cheri, so, ban m retire rad sou mwen fè yon ti benyen paske m tèlman fatige la cheri. Si w pran yon ti masaj aswè a. M pral akonpanye w. Wi, nan cheri. Bebe, kòman w ye menm? M anfòm wi baby, e ou menm cheri? Mwen byen cheri. Non, m te gentan wè w anfòm wi. Paske pou jan w ap klere la, ou pa t ka pa anfòm. Ou konnen baby, madanm ou toujou bèl. Ya, bebe. Dènyèman ou te mande m yon kòb pou te ka jere yon bagay. Men pita m ap ba w kòb la tande cheri. Paske m gon moun e ki gen pote kòb pou mwen, depi l ban mwen l, m ap jere w. Ah ebyen ok baby, pa gen pwoblèm cheri. Bebe, ou konnen fò m jere w, si m pa jere w kiyès k ap fè l pou mwen? Epi tou bebe, fò w pa ban m yon ti Jimmy wi, paske m pa gen tout laj sa yo e m poko gen timoun. E vre vre, pa enkyete w m ap jere sa. Ya, e fòk li ta sanble ansanm avè w. Ya, fòk li ta gen menm ti bouch ou. Ebyen ok bebe. Ou konn kòman n ap rele l? Eskize m bebe. Kiyès k ap deranje m la? Apa la madanm mwen? Wi, kiyès k ap deranje m la bebe? Wi cheri. Kiyès sa bebe? Ah, bebe, on moun, Yo rele w, ben yo koupe apèl la, kiyès sa? Ah, e matant mwen an m te di w la, bebe, matant mwen te di w la. Non baby, pa ban m manti, bon mwen w ap ban m manti. Kiyès ki Fabiola baby? Fabiola cheri. Kiyès ki Fabiola baby, kiyès? Ah, matant mwen an cheri. W ap sonje dènyèman m te di w. Non baby, Fabiola t rele w. Kiyès ki Fabiola? Di m kiyès ki Fabiola baby. M di w sa deja cheri, m di w matant mwen bebe. Ban m telefòn nan baby. Men kòman m ba w telefòn nan cheri? Ban m telefòn nan. Ah bebe. Ban m telefòn nan. Ban m telefòn nan pou m wè kiyès Fabiola. Baby ban m telefòn nan. Men cheri poukisa m oblije. Fabiola t rele w la, ban m telefòn nan ok. Ban m telefòn nan pou m wè kiyès. Non Fabiola t rele w, ban m telefòn nan. Kiyès ki Fabiola a Jimmy? Bebe, m di w sa deja, m di w se. Di m kiyès ki Fabiola a Jimmy? Men èske m pa di w se matant mwen an ki pa ki. Matant ou a e Fabiola rele? Èske se Fabiola matant ou a rele? W ap pase m nan tenten? Men se la fam, Kiyès ki Fabiola? Jimmy m di w ban m telefòn nan. Sa vle di cheri, ou pa kwè nan sa m di w la? Ou pa ban m telefòn nan? Ou pa ban m telefòn nan? Cheri, ou rete. Ebyen ok. Si ou pa. Bebe, cheri! Bebe! Kèt! Shit! Ou wè nan kisa Fabiola lage m? Ou wè nan kisa l lage m? Kèt, sa m ta fè la mesye? Mwen se chita la nan bouda m, l ap rele m, l ap rele m, l ap rele m, l ap rele m. Hein? M te di manzè m p ap disponib jodi a. Epi kareman manzè ap rele m ankò. Shit man. E kote ou wè fanm sa vire la ye la, se tèt chaje. Shit. Kòman mache wi. Mezanmi ki kote Dada ye? Ki kote l ye? Ki kote m konnen Dada ye? Èske m ka rele papa pou m di konsa ke m pa wè Dada? Èske m ka di sa? Li pral mande m ki kote m te ye. Ouf! Dada, ou te kontan ti soti a? Wi, m te kontan wi. Ebyen ok, m byen kontan sa. E menm si Fabiola ap mal aji ansanm avèk ou, piga w tris pou sa tande paske m ap toujou la pou ou. Wi ok matant Zazou. Nenpòt lè w ta santi w tris, ou mèt annik rele m epi m ap al wè w ok. Wi ok. Kòm ou t ap jwe, ou bouke, ann ale pou fè yon ti benyen paske ou te swe anpil, ou t ap jwe anpil. Ebyen ok, ann ale. Koko, ann ale kibò? Oh, Fabiola, kòman? E pa Fabiola ankò mwen ye. Kote w te ye Dada? E, se ansanm avè m wi Dada ye Fabiola, sa k pase? M chache w tout kote, m prèske fou, m panse se kèk pwoblèm ou genyen, m panse kèk moun k al lakay la ki vòlè, poutan Zazou w al lakay mwen w pran pitit mwen w pa menm di m sa. Ou panse kèk moun ki te vòlè l w ap chache l? Anben, lè w t ap kite l nan kay la poukont li, ou pa t ka panse avèk sa? Bon timoun sa, sa l gen l pa ka ret nan kay, ou pa t ka tann mwen vini? M pa gen pwoblèm Fabiola w ka soti, w al regle bagay ou kite l nan kay la poukont li. Men pou kite l pase nwit poukont li, si te gon bagay ki te rive. Sa l gen? Si m te mouri l pa t ap viv? Enben wi, l t ap viv avèk yon lòt moun. Ebyen nan òfelina gen moun ki pou voye je sou yo wi. E pa rete nan yon kay poukont li non, pa yon timoun li ye Fabiola. Fabiola kounya pou w gen kè pou al dòmi a nèg ou pou pran yon timoun pou kite nan yon kay. Ou menm, ti bagay, ou toujou gen foli mache ann al lakay la, mache. Non, li poko prale. Dada prale ou menm fò w asire m ke ou pap fè bagay sa ankò. Paske se yon timoun li ye ou pa ka ap kite l dòmi nan yon kay poukont li. An ou konn pran nèg yo al avè yo nan kay la, e sou li kounye a w wè sa twò piti kounye a w kite l nan kay la poukont li. Ki pwoblèm ou gen avè m Zazou? Ou di m konsa pa pran nèg mennen nan kay la. M pa pran nèg, m pa mennen nèg nan kay la ankò. Men lè m soti al dòmi ansanm avèk nèg mwen, ou twouve sa se yon pwoblèm ye. E pa nou pa vle pou m viv mezanmi. Poukisa ou pa t ka pote Dada ban m? Dada pa gen papa, li pa gen fanmi. Hein? Li pa gen fanmi, ou pa t ka pote Dada ban m ou pote l bay papa l? Hein? Fò w te kite l nan kay la poukont li, pou ki rezon? Epi w konnen w wi se yon lang sèpèt ou ye, w ap al di papa l sa, ann ale non. Kòman ann ale? Fabiola, pitit la se pitit ou li ye. Fò w gon jan pou sèvi ansanm avèk li Fabiola. Ou pa sipoze ap fè timoun nan pase mizè konsa. Fabiola li kòmanse gen lespri. Tout sa w fè, wè, tout sa w fè yo la, li p ap bliye yo, l ap sonje yo. Ey, gen moun lè yo gwo se jete yo jete yo. Mwen menm m pa t asèpte jete Dada paske m te vle gen pitit. Nou tout Ou te vle gen pitit? W ap fè l pase mizè, kot mizè? Timoun nan manje l bwè l jwenn kabann pou l dòmi. Dada gen televizyon nan kay la, sa Dada te gen pa t ka ret nan kay la. Ou k te vle gen pitit la Fabiola? Ou menm sa wi. Fabiola, wè lè w granmoun, e nou menm sa lè nou granmoun, lè pitit ap fè nou pase mizè, n ap mande, oh Bondye, kisa m te fè m kòmanse granmoun pou sa pitit mwen pa vle okipe m. Se sa k fè yo pa vle okipe nou. Paske lè yo te piti nou t ap fè yo pase mizè. Pou gon pitit, timoun nan gen 9 an li kòmanse gen lespri, lè fini pou w ap fè l pase mizè konsa, epi lè fini sa w panse? Li p ap sonje tout sa w ap fè yo? Sa da, mwen menm, bon, wè mwen menm, depi lè m gen 9 an m te konn fè yon pakèt bagay, m te konn lave, m te konn fè manje, m te konn fè tout. A 12 an m te kòmanse nan ti menaj, sa vle di m te gentan granmoun. Dada e 9 an l gen gon pakèt bagay li ka fè, ann ale. Ey! Dada pa fon pa, oke? E kay ki tès mwen mennen Dada? Paske si w te bezwen, ou pa t ap lage l nan kay pou kont.